Étènèl Dye, gran wa, Dye le Toupisan, Dye le Mizerab, Papa nou ki nan syèl la, L'architecte de l'univers, l'immortel invisible, ou menm k ap renye pou tout tan. Labib di nan Women 8, vèsè premye, Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. E nou wè nan Women 8, le vèsè 31 di, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Que dirons-nous donc à l'égard de toutes ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? E nou wè nan Sòm 34, le vèsè 8 di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les rachète au danger. E menm jan nan vèsè 16 di, Les yeux de l'Éternel sont fixés sur les justes, e li di ses oreilles sont attentives à leur cri. E nou wè nan Jan 14, vèsè 27, salmis lan di, Je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde donne, que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. E nan Women 8, vèsè premye ankò yon fwa, di, Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. E nan Sòm 94, le vèsè 17 di, Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. E nou wè nan Sòm 46, vèsè premye di, Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Nan Sòm 103, vèsè 3, salmis David di, C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Salmis David di nan menm Sòm 103, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Dans le Psaume 121, le verset 1er à 2 dit, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Dans le Psaume 34, verset 1er dit, Je bénirai l'Éternel en tous les temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Nan Sòm 54, vèsè premye di, Dieu sauve-moi par ton nom, rends-moi justice par sa puissance. Nan Sòm 119, vèsè 11 di, Senyè, mwen sere pawòl ou nan kè m pou mwen pa fè peche kontre ou. Tanpri, Bondye, montre m tout sa ou vle m fè. Nan Sòm 46, vèsè 10 di, Arrêtez, sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une retraite repose. Nan Egzòd 14, vèsè 14 di, L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Nan Sòm 118, vèsè 16 a 17 di, La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Non, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Nan Matye 11, le vèsè 16 di, Senyè di l ap voye nou tankou brebi nan mitan chen mawon. E l di se pou nou malen tankou pentad. E se pou nou inosan tankou pijon. Nan 2 Timote 2 vèsè 15, apot Pòl ap di, Fè jefò pou nou ka resevwa lwanj nan men Bondye, tankou yon travay ki pa wont travay li fè, yon travay ki fè konnen pawòl verite Bondye a jan l ye. Matye 11, vèsè 28 di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Nan Matye 6 di, Lè n ap lapriyè, pa fè menm jan avèk Farizyen yo ki renmen kanpe nan mitan lari pou ap lapriyè pou fè moun wè yo. Men Lesenyè di lè n ap lapriyè, antre nan chanm nou, mete jenou atè, lapriyè Papa nou an sekrè. Li menm ki wè jan nou lapriyè l dan le sekrè, se li menm ki va ba nou sa nou merite, li va ba nou rekonpans nou. E li di lè nou nan tray, nou mèt rele li, l ap reponn nou. Paske li di nan Sòm 97, vèsè 11, Limyè Bondye klere sou tout moun ki mache dwat devan li. Tout moun ki fè sa ki byen, l ap fè kè yo kontan. Mèsi pou gras ou, Senyè. Mèsi pou sa ou ye, pou sa w ap kontinye ye pou nou. Ou pran nou nan labou, ou lave nou, ou pirifye nou, ou mete nou pami moun ki sove. Lontan nou pa t sanble avèk moun. Lontan, Senyè, nou pa t sanble avèk moun, Senyè. Lontan, Senyè, nou pa t moun, Senyè. Lontan, nou te konn ap mache, moun te gen dwa pa t ap vire gad dèyè, Senyè. Paske nou pa t gen referans, Senyè. Men depi w rele nou, ou lave nou, ou pirifye nou, ou sanntifye nou, Senyè. Tanpri Dye, menm jan nan Women 8, vèsè 34 a 35 di, kisa ki kapab separe lanmou Kris la gen pou nou an? Èske se grangou? Èske se pèsekisyon? Èske se danje, se maladi? Labib di, anyen p ap kapab separe lanmou Kris la, li menm ke li gen pou nou. Nou wè nan Kolosyen chapitre 4, apot Pòl ap di, piga nou janm sispann lapriyè, pa kite dòmi pran nou, toujou chonje lapriyè pou di Bondye mèsi. E di an menm tan, lapriyè pou mwen tou, pou di Bondye mèsi. E di an menm tan, lapriyè pou mwen tou, pou Bondye li a, pou m fè lèzòm konnen sekrè Kris la. Se poutèt sekrè sa a menm, mwen nan prizon kounye a. Lapriyè pou m ka fè lèzòm wè l aklè, pou m ka pale jan mwen dwe pale a. Pran prekosyon nou. Aji byen avèk moun ki pa kretyen yo. Pa kite okenn chans pase lè n ap pale di bagay ki pou fè kè yo kontan, ki pou enterese yo, konn ki jan pou nou reponn chak moun. Nou wè dan le Sòm 50, le vèsè 23, salmis lan di, Se lè yon moun sonje di Bondye mèsi pou tout bagay, se lè sa a ou fè lwanj Bondye. Bondye ap delivre tout moun k ap veye kote y ap met pye yo. Se lè yon moun sonje di Bondye mèsi pou tout bagay, se lè sa a nou fè lwanj Bondye. Bondye ap delivre tout moun k ap veye kote y ap mete pye yo. Labib fè nou konnen nan 1 Tesalonisyen 5, nan vèsè 19 la, l di, Pa antrave travay Sentespri a, pa meprize pawòl moun k ap bay mesay ki soti nan Bondye. Egzamine tout bagay byen, kenbe sa ki bon, egzante tout sa ki mal. Bondye nou an fidèl, li reyèl, li san parèy. Menm jan l di dan le Sòm 103, vèsè 3, se li, wi, ki padone toutes tes iniquités et qui guérit toute maladie. Senyè, nou di w mèsi apremidi a pou gras ou, pou bonte ou, pou mizèrikòd ou, Senyè. Mizèrikòd ou p ap janm fini. Konpasyon ou p ap janm fini. Paske, Senyè, de pafwa, e nou konn di pawòl ke ou menm ke ou pa pèmèt nou di, e nou konn ale kote nou pa dwe ale, e nou konn fè sa ou pa asepte nou fè, men ou toujou gen konpasyon pou nou, ou toujou fè nou gras, Senyè Jezi. Senyè Jezi, nan Sòm 50, vèsè 23 di, se lè yon moun sonje di Bondye mèsi pou tout bagay, se lè sa nou fè lwanj Bondye. Bondye ap delivre tout moun k ap viv kote y ap met pye yo. Sa vle di nou sipoze di Bondye mèsi ni pou sa k rive nou an byen, ni pou mal ki rive nou. Paske Labib di si li pa bay pèmisyon, yon grenn cheve blanch nan tèt nou p ap kapab deplase. E l pwomèt nou l ap avèk nou toulejou jis sa kara. Non apot Pòl nan 1 Tesalonisyen chapit 5, kote ke l t ap egzòte kretyen yo, t ap di yo, Frè m yo, mwen pa bezwen ekri nou pou fè nou konnen ni ki jou, ni ki lè bagay sa yo gen pou rive. Nou menm, nou konn sa byen, jou Seyè a gen pou l vin sou nou tankou vòlò, tankou yon vòlò k ap vin nan mitan lannwit. Lè n ap tande moun ap di gen lapè toupatou, tout bagay byen sou kontwòl, se lè sa a, san nou pa t atann, n a wè kòlè Bondye a tonbe sou yo pou detwi yo. Se tankou lè doulè tranche sezi yon fanm ansent, pa gen chape pou yo. Men nou menm, frè m yo, nou pa moun k ap viv nan fènwa. Jou sa a p ap vin sou nou tankou yon volè, san nou pa t atann. Paske nou tout se moun k ap viv nan limyè, nan gwo lajounen. Nou pa moun k ap viv nan fènwa. Se sa k fè, piga nou dòmi tankou yo. Pa kite dòmi pran nou, kenbe tèt nou anplas. Men se lannuit moun dòmi, se lannuit tou moun sou. Men nou menm, nou se moun k ap viv lajounen. Se pou nou toujou kenbe tèt nou anplas. Ann pran konfyans nou gen nan Bondye a ak renmen nou gen nan kè nou an tankou yon plak pwotèj pou lestomak nou. Ann pran espwa nou gen nan Jezi k ap vin delivre nou nèt la. Ann mete l tankou yon kas an fè nan tèt nou. Paske Bondye pa t chwazi nou pou nou te tonbe anba kòlè li, men pou n te ka delivre granmesi Jezi Kris, Seyè nou an. Jezi te mouri pou n te ka viv ansanm ak li. Konsa, kit nou mouri deja, kit nou vivan toujou, lè l a vini an, nou tout n ap toujou ansanm ak li. Se poutèt sa, ann nou youn ankouraje lòt, youn ede lòt, jan nou deja ap fè l la. Frè m yo, m ap mande nou pou nou gen anpil respè pou moun k ap travay nan mitan nou yo, moun Senyè a chwazi pou dirije nou, pou ankouraje nou. Se pou nou gen anpil konsiderasyon pou yo. Se pou nou renmen yo poutèt travay y ap fè a. Se pou nou viv byen ak kè poze. Etènèl Dye, nou p ap janm sispann ba ou glwa, lonè, egzaltasyon. Nou di ou mèsi, Senyè. Ou reyèl, ou san parèy, Senyè Jezi. Ou di nou se limyè pou nou klere lemonn, Senyè, e nou se sèl pou nou ba lemonn gou. Ou di, Etènèl Dye, ke limyè nou an dwe klere tout kote nou pase, e sèl nou an, Senyè Jezi, ke li dwe toujou gen bon gou ladan l, Senyè. Pa kite nou fè sa nou vle, Dye. Pa kite nou ale kote nou vle, Senyè. Lontan nou te nan fènwa, nou pa t konn laverite a, Senyè, nou pa t konn byen avèk mal. Men kounye a, pliske n ap viv nan limyè, e nou se pitit Bondye, e atravè de Sentespri ou, tout moun dwe wè nan nou menm ke nou se pitit Bondye. E tout moun dwe wè ke nou se moun k ap mache nan limyè, nan konduit nou, nan pale nou, nan jan n ap viv, nan vwazinaj la, avèk zanmi yo, nan fwaye a. Tout kote nou pase, Senyè, limyè sa a dwe briye nan nou menm, Jezi. Paske atravè de limyè sa a ki briye nan nou menm, Senyè, Anpil lòt moun, Senyè, ap gen pou yo vin remèt lavi yo ba ou menm, Senyè. O Dye etènèl Dye, se pou nou kenbe espwa sa nou gen tankou yon plak pwotèj, Senyè. Tanpri, Etènèl Dye, nou beni non w, nou glorifye non w, Jezi, pou kote ou pran nou. Ou asepte vèse san ou sou le bwa di Kalvè pou te kapab ban nou lavi. Yo pran ou, yo kloure ou sou yon kwa, pami de vòlè, Senyè. Sa ki fè m plezi, gen youn nan vòlè yo ki te di ou, si ou se Kris la, sove tèt ou a sove nou tou. Men gen youn nan vòlè yo k rete l di, Nonm sa a pa merite pou l la. Li pa fè anyen ki mal pou l te ka la. Nou menm wi, nou fè pou sa nou la, men nonm sa a, li inosan. Epi nonm nan rete l di, Senyè, tanpri, lè ou nan laglwa, pa bliye mwen. Epi Jezi reponn nonm nan, l di l, Depi jodi a menm, kote m ap ye a, ou ansanm avèk mwen dan laglwa. Yo pran Jezi, yo antere Jezi. Sou 3 jou, li leve sòti vivan nan lanmò. Lè Mat, li menm ke li pran direksyon pou l ale nan kavo an, e kavo a te gen yon gwo wòch bouche li. E lè l rive, li gade, l wè wòch la woule. E pandan l ap chèche l, wè yon zanj ki parèt, li di l, Poukò w ap chèche moun ki vivan pami mò yo? Epi li di, Ale di disip yo, ale nan Galile, se la y ap jwenn ansanm avèk mwen. Senyè, nou beni non w, Senyè, nou konte sou prezans ou. Epi l kite lòd sa pou disip yo. Se nan Matye 24, je kwa. Li di yo, ale fè disip pou mwen. Batize tout moun. Nan non Papa, nan non Pitit la, ak Lespri a. O Etènèl Dye, ou fidèl, ou reyèl, ou san parèy. Lè ke ou pale, letènite anvayi, Senyè. Etènèl Dye, nou wè David, Senyè, te gen yon moman, Sayil te leve kontre li pou l te tiye li. Men David rive nan yon moman, David lapriyè ou, David di ou, pa kite li fè wa anyen ki mal. Etènèl Dye, tanpri, Senyè, nou pa konn konbyen moun ki leve kontre nou. Nou pa konn, Etènèl Dye, ki kantite ènmi ke nou genyen, Senyè. Men ou menm, Papa, ou konn ènmi yo. Nou gen dwa ap manje avèk yo, n ap bwè avèk yo, n ap demere ansanm avèk yo, nou pa konnen yo. Men ou menm, Senyè, ou konnen yo, Dye. Paske ou di syèl la se fòtèy kote ou chita. Ou di tè a se ti ban kote, Senyè, ou lonje pye ou. Ou gen kontwòl tout sa k ap pase. Nan Pwovèb 30, le vèsè 7, Wa Salomon di, Senyè, tanpri, se de bagay ase m ap mande ou, men yo pa refize m yo avan ke mwen mouri. Pa kite mwen bay manti pou mwen twonpe moun, pa fè m ni rich ni pòv. Ban m kantite manje m bezwen pou m viv la chak jou. Si m gen twòp, m a vire do ba ou. Si m pa gen menm, m a vòlè. M a fè yo pase non ou nan betiz. Nan Pwovèb 18, le vèsè 27 di, Pitit mwen, pa janm sispann aprann. Lè ou sispann aprann, ou pa lwen bliye sa ou te konnen deja. Nou wè pwofèt Eli te mete konfyans li nan ou. Wa Akab ansanm avèk Jezabèl, yo t ap fè tout sa ki pa bon nan vil lan. Nan 1 Wa chapitre 18, nou wè ke pwofèt Eli li menm ke l te fè yon lapriyè devan zye ou, e l te lapriyè pou lapli te fè konbyen tan pou l pa t tonbe. E ou te pase pwofèt Eli pou l ale rete bò yon ravin, e ou te pase yon kaw lòd. E kaw la te pote manje avèk vyann fri bay pwofèt Eli pou l te manje. E te gen yon ravin dlo nan bò, te gen yon sous dlo nan ravin nan. E lè sous la te vin arive seche, e ou pale avèk pwofèt Eli, ou di pwofèt Eli pou l desann kay yon fanm vèv, lavil Sereyat. Lè pwofèt Eli li menm, li rive kay dam nan, e pwofèt Eli di fanm nan, ban mwen yon vè dlo pou mwen bwè. E fanm nan, l ale pran vè dlo a pou li pote l ba l pwofèt Eli. E pandan fanm nan li menm ke l ap vin avèk vè dlo a, e pwofèt Eli te di fanm nan, pote yon ti pen pou mwen tou, pou mwen ka manje. E fanm nan te reponn pwofèt Eli, li te di l, mwen pa gen anyen la, se sèl yon ti kras farin mwen gen nan yon ti bòl ansanm avèk yon ti kal lwil nan yon ti poban. E se li mwen menm pral fè pou mwen manje, pou mwen avèk pitit mwen tann lanmò nou. E pwofèt Eli, ki se yon sèvitè Bondye, li reponn fanm nan, li di fanm nan, fè premye ti pen an, pote li ban mwen. E fanm nan te obeyi vrèman vre, li fè premye pen an, li pote li ba pwofèt Eli. Epi nou wè, apre fanm nan li menm, li te fè premye ti pen an pou te bay pwofèt Eli, pou atake lapli te tonbe, kay fanm sa a pa t janm manke manje, paske fanm nan, li te mete konfyans li nan Senyè a. Se konsa tou, ou menm, nan kèlkeswa difikilte ke ou ta ye, si ke ou mete konfyans ou nan Lesenyè Jezi, l ap kapab beni ou e delivre ou nan kèlkeswa moman difisil ou t ap travèse. Mwen vin di w aswè a, pliske Lesenyè Jezi, pliske Lesenyè Jezi li menm, li te mouri pou nou sou le bwa di Kalvè pou l te kapab ban nou lavi, e li pwomèt nou l ap avèk nou toulejou jis sa kaba. Mete konfyans ou nan Senyè a. Ou menm ki malad, ou menm ki an difikilte, ou menm ki gen dlo nan zye ou, ou menm ki pa ka peye mwa kay la, ou menm ki pa ka voye timoun yo lekòl, ou menm swa ke ki pa gen yon pè soulye, ki pa gen yon jip, mete konfyans ou nan Bondye, paske syèl la se pou Lesenyè, tè a se pou li, lanmè a se pou li, avèk tout sa ki ladan l. Ou konn sa ke m renmen, Lesenyè Jezi di, e si ti zwazo yo, ti zwazo yo, yo pa travay, yo pa plante, li pran swen yo, se pa nou menm pou l pa pran swen. E li di ke, èske nou pa vo pi plis ke ti zwazo yo? Wi, nou vo pi plis ke ti zwazo yo. Bondye nou an p ap janm lage nou. Nan kèlkeswa difikilte ou ta ye nan minit sa, kèlkeswa soufrans ke ou ta ladan l, nou vin di w mete konfyans ou nan Jezi. L ap kapab delivre w. Paske, de pafwa, sou wout la nou konn jwenn imilyasyon, sou wout la moun konn pile nou, sou wout la moun konn bliye nou. Men lòm ka bliye ou, manman ka bliye ou, papa ka bliye ou, frè ka bliye ou, sè ka bliye ou, men Jezi p ap janm bliye ou. Jezi p ap janm lage ou. Paske li se Bondye, l ap toujou rete Bondye. E l pwomèt nou lanmou li p ap janm fini pou nou menm. Nou wè David, Letènèl pale avèk pwofèt Samyèl. Letènèl di a pwofèt Samyèl, ou prale kay Ezayi, ou pral konsakre yon wa pou mwen. E nou wè Samyèl leve, li pran yon poban lwil ansanm avèk li, li pran direksyon pou kay Ezayi. E lè pwofèt Samyèl li menm, li rive kay Ezayi. Pandan Samyèl ap parèt, Samyèl wè youn nan pitit Ezayi yo ki te byen kanpe, epi Samyèl di nan kè l, Sèten, sa a se wa sa a Lesenyè Jezi voye m konsakre pou li a. Epi Jezi di Samyèl, Samyèl, pa gade sou laparans. Anpil moun gade moun sou figi, anpil moun gade sou prestans. Men mwen menm, mwen gade de sa ki nan kè moun. Gen plas ou ladan l, gen kote ke ou ye, gen sa Bondye fè pou ou. E si Bondye t ap gade sou aparans, si Bondye t ap gade sou etid de klas, si Bondye t ap gade sou nivo, e pa ou menm ki t ap la, se lòt moun ki t ap nan plas sa. Men si ou nan plas sa jodi an, se pou di Bondye, se pou di Senyè a mèsi. Fè lwanj pou li, ba li glwa, ba li lonè ke li menm sèl ke li merite. Paske gen de kote ou, gen de nan sitiyasyon ke ou te ye, gen de pwoblèm ke ou te ladan, gen de dlo ki te nan zye ou, Wè dlo sa a cheche. Maladi pèt de san koupe sou ou. Nan imilyasyon sa a, ou wè Letènèl delivre ou. Kounye a ou pap dòmi devan kabann kay moun ankò. Ou gen pwòp kabann pa w ap dòmi. Se pou di Bondye mèsi. Lontan, ou te oblije konn ap prete yon soulye, yon pantalon nan men yon moun, yon chemiz nan men yon moun. Bondye ba w pantalon pa w, li ba w chemiz pa w. Se pou w di l mèsi pou sa. Lontan, ou te konn ap dòmi nan pyès kay moun. Men Letènèl, li ba w kote pou w ap layite kò w. Se pou toujou di l mèsi pou sa. Se pou toujou fè lwanj li. Paske Dye li pa bezwen chèk nan men nou. Li pa bezwen lajan nan men nou. Men Bondye bezwen pou nou toujou di l mèsi. Bondye toujou vle pou nou rekonesan anvè tout sa ke li fè pou nou. Epi menm kote a, Samyèl rive kay Ezayi. Epi Samyèl pale a Ezayi, li di, Ezayi, Bondye voye m vin konsakre yon wa pou li isit la. E nou wè Ezayi li menm ke li prezante tout pitit byen kanpe yo. Li prezante Abinadab, Jonadab, Chama. E youn pa pase, poukisa ke se poko moun pale Senyè a sa. Epi Letènèl pale avèk Samyèl, li di pwofèt Samyèl, mande Ezayi, èske l pa gen yon lòt pitit? Epi Ezayi reponn Samyèl, li di Samyèl, wi, mwen gen yon ti dènye, se gadò mouton li ye, ni lan raje a, l ap gade mouton. Epi Lesenyè di Samyèl, voye chèche gadò mouton an. Epi pandan gadò mouton an ap parèt, Lesenyè Jezi di Samyèl, men moun ki pral wa pèp Izrayèl la. Labib esplike nou David se te yon ti gason byen kanpe, avèk cheve kannèl. Epi menm kote a, Letènèl di Samyèl, men wa, moun ki pral fè wa pèp Izrayèl la. E menm kote a, nou wè Samyèl te gen yon ti poban lwil sou tèt, nan men li. E li vide poban lwil la sou tèt David. E menm kote a, nou wè David ranpli di Sentespri. Pwòp fanmi David e pwòp papa David te bliye li. E paske si t ap gen pou wa, se pa David ki t ap wa, se Abinadab, se Jonadab, se Chama, se moun sa yo ki t ap wa, men se pa David ki t ap wa. Men David wa pou favè Bondye. David wa paske Bondye te ansanm avèk li. David wa paske zye Bondye te fikse sou li. M vin di w jodi a, sa pou w ye a, se pa etid de klas k ap fè w sa. Se pa diplòm k ap fè w sa. Paske ou te mèt etidye kou w etidye, ou te mèt gen diplòm kou w gen diplòm. Si lavi a ta di ke l ap ba w yon kal, l ap toujou ba ou li. Men sa pou w ye a nan non Jezi, sa Bondye vle pou w ye a, se sa w ap ye. Jodi ou ka ap soufri, jodi a ou ka gen dlo nan zye w, jodi a moun ka ap imilye w, jodi a ou ka pa gen tit, jodi a moun ka pa rekonèt ou. Men demen si Bondye vle, menm jan la fanm pèt de san, nou wè li te gen yon maladi san k ap koule sou li, fanm pèt de san te gen yon maladi san k t ap koule sou li. Kay tout doktè l t ale, li pa t kapab jwenn gerizon. Men, fanm sa a, li pa fè ni de ni twa l ale. Li di, si m ale kay tout doktè m pa jwenn gerizon, si m ale lopital ke mwen pa jwenn gerizon, mwen pa jwenn gerizon, li di, fanm nan di, m ap tante yon chans. Pandan Lesenyè ap pase, mwen pral mete, mwen pral touche kòb Lesenyè. Epi, fanm nan fè yon vyolans, epi li touche kòb Senyè a. Epi Jezi te nan mitan disip li yo, Jezi di disip yo ke li santi l gen yon fòs ki soti sou li. Epi disip yo te di, Mèt, se depi maten ke ou la ansanm avèk nou, anpil moun ap fwote ansanm avèk ou, ap touche ou. E poukisa ou di gen yon men ki touche ou? Lesenyè di, wi, ke mwen gen yon men ki touche mwen. Epi pandan Lesenyè Jezi voye zye li ke li wè fanm nan, epi li di, fanm, se konfyans ou nan Bondye ki geri ou. Ebyen nan minit sa, kèlkeswa maladi, kèlkeswa difikilte, kèlkeswa dlo ki ta nan zye ou, kèlkeswa sa ke ou ta ap travèse, m vin di w pa dekouraje, mete konfyans ou nan Bondye. Menm jan l te geri Batime, e menm jan la fanm pèt de san te geri li. E pandan Jezi desann kannòt lan, e li pral travèse, li jwenn yon nonm, epi nonm nan te gen yon movèz espri sou li. Epi Lesenyè Jezi, nonm nan leve men l anlè, epi li di movèz espri an, li mande movèz espri a, se kòman ou rele? Movèz espri a di li rele Rejiman. Epi movèz espri an di, tanpri, voye m ale nan mitan bann kochon sa yo. Epi menm kote Lesenyè te chase movèz espri a, li te voye l nan mitan kochon yo. E ou menm k ap fè move revelasyon, k ap fè vye sonj nan nwit, ou menm ke dyab ap vin goumen avèk ou nan dòmi, ou menm ki an difikilte, ou menm ke e de pafwa ou santi ou dekouraje, ou santi fòs tenèb la kouvri ou, pa dekouraje. Le Senyè Jezi, li la, li nan mitan nou, li nan mitan lavil la. Menm lè ou ta wè lapli pran tonbe, dlo ta desann, ou pa bezwen pè. Lavil la, tout lavil la ta mèt inonde, men ou menm, w ap soti vivan pa la gras de Dye. Poukisa ke limyè Bondye klere sou ou, poukisa ke Bondye gen zye li fikse sou ou menm. Bondye nou an, li fidèl, li reyèl, li san parèy, e digne de gloire. Li p ap janm abandone nou, l ap toujou ansanm avèk nou. E li pwomèt nou l ap avèk nou toulejou, jis sa kaba. Mèsi Senyè ankò yon fwa, mèsi pou gras ou, mèsi pou bonte ou, mèsi pou mizèrikòd ou Senyè. Menm jan Ana pa t gen pitit, li te mete konfyans li nan Senyè a, Lesenyè te ba l yon pitit. Konsa ou menm tou, si w mete konfyans ou nan Bondye, l ap ba w yon pitit, l ap beni zantray ou. Moun ki te konn rele w manman milèt yo, Letènèl gen pou l fèmen bouch yo. E moun ki ap rele w manman Milèt, k ap imilye w paske w poko gen pitit yo, e Jezi gen pou l beni w nan figi yo. E Jezi gen pou l beni w. Jezi gen pou l pase monte ansanm avèk ou. E Jezi gen pou l leve tèt ou. Pa wont jodi a si w ap mache tèt bese devan moun k ap giyonnen w yo, moun k ap joure w yo, moun k ap pèsekite w yo, moun k ap pile w anba pye yo. Soufri avèk pasyans, avèk kouraj, avèk fòs, avèk konfyans. Paske menm jan Aman, li te leve kont Madoche, e li te vle pou Madoche te mete ajenou nan pye li, e Madoche pa t asepte mete ajenou nan pye Aman. Epi li te leve kont Madoche, men Letènèl te delivre Madoche. E menm jan Nebikadneza osi, li te fè yon estati, li te mande twa jèn Ebre sa yo pou yo te adore estati li an, men mesye yo pa t deside paske mesye yo te gen konfyans nan Lesenyè Jezi, e Bondye te delivre yo. E menm jan mesye yo te leve kont Danyèl, e yo te lage Danyèl nan fòs lyon, Lesenyè Jezi li menm ke e li te delivre Danyèl. E Senyè Jezi di, tout moun ki renmen m, se pou nou pran kwa nou mete sou do nou, mete nou sou do, pran kwa nou mete l sou do nou, e swiv mwen. E n konnen ke lè nou pran kwa a mete nou sou do nou, n ap jwenn difikilte, e n ap jwenn soufrans, n ap jwenn pèsekisyon. Men Labib di, depi sou tan Jan Batis, wayòm syèl la ranfòse, se moun ki goumen jis sa kaba, se yo k ap antre nan syèl la. Ke Jezi beni w, ke li pwoteje w, ke li pase, ke li gade w an sekirite. Ke gras Senyè a li menm ke li beni w, li pran swen w, li chiche dlo nan zye w yo. M ap kite w avèk grenn vèsè sa a ki se nan Jan 14, le vèsè 27. Salmis lan di, Je vous laisse ma paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne, que votre cœur ne se trouble point, ne s'alarme point. Ke le Senyè nan konpasyon li, li beni w, li kache w, li gade w an sekirite. Nou di w mèsi Senyè pou gras ou. Amèn papa. Mèsi Jezi.